Selon anpil jèn gason, angren a yon fanm se vyann ki touche ak peni an pandan yon penetrasyon e ki bay sèks lan plezi. Mesye yo toujou ap di depi l fini fanm nan pap dous ankò oubyen depi fanm nan fè sèks souvan l ap fini. Ti mesye tout sa yo se bobin yo ye. Kounya ann al dekouvri avè m tout verite ki gen sou kesyon angrenay fanm nan. Pou m kòmanse, m ap tou fè nou konnen ke mo angrenay la pa anrejistre okenn kote. Se nan mekanik ki gen yon zouti ki rele angrenaj. Men koz anndan bouboun nan gen yon ti chema ki fèt preske menm jan avèk zouti mekanik lan, yo tou rele l angrenay. Sa anpil moun ap rele vajen an, se pa li menm vrèman ki vajen an. Paske, vajen an, se sa nou rele oubyen se sa nou bay non angrenay lan. Majorite moun fè erè sa, nou panse se tout bòbòt la ki rele vajen. Men poutan, se pa vre, koz vajen an se espas kot peni an ap pase pou li ale nan kòl matris lan. Vajen an gon tapi ki se muqueuse yo, se sak fè ou santi l swa lè wap pase dwèt ou nan li. Epi li gen plizyè ti pli ki tou ba l fòm yon ti chema. Li gen veso sangen, li gen artè ak venn ki pap janm fini. Avan mwen al pi lwen nan videyo sa, si nou potko fè sa, map tou mande pou nou abòne avèk chanèl la epi aktive ti klòch notifikasyon an yon fason pou nou pa rate okenn nan dènye videyo Sediksyon Wot Tansyon gen pou poste yo. Gen anpil fi kap poze tèt yo kesyon si yo fè sèks anpil èske gen yon bagay kap fini nan bouboun yo? Ebyen, anndan bouboun yon fanm pa gen anyen kap fini. Men atansyon, elastisite tout fanm diminye depi yo kòmanse atake 40 ak 50 an. Se sak fè pafwa anpil mesye marye toujou al pran plezi nan jèn ti medam deyò yo pandan yo kite madanm yo nan kay epi yo menm yal enjoy yo. Se sèl elastisite kèk bouboun fanm ki konn fini. Sa ki koz pandan yon penetrasyon, jan pou li ta anbrase peni an li pa anbrase l konsa. Men, pa gen yon vyann ki anndan bouboun nan k ap janm fini. Gen anpil lòt fi k ap poze tèt yo kesyon, kisa ki koz yon gason di yon fi pa gen anyen ki ret anndan l ankò lè l fin fè sèks ak fanm sa? M ap tounen di nou sa ankò, fi a pa konn pèdi anyen anndan l. Jis pafwa fòm bouboun fi a oubyen lajè bouch lan konn modifye atravè kèk rezon sa yo. Premye rezon an se akouchman. Gen anpil fi aprè yon akouchman yo pèdi bèl fòm bouboun yo te genyen an sitou fi ki pase anpil mizè yo, sa ki pran anpil kout sizo avan yo resi mete yon timoun atè. Dezyèm rezon an se gwo bwa. A wi! Yon jèn tifi ki fenk ap kòmanse karyè l epi ak moun l al kòmanse karyè l la se yon moun ki konn abitye manevre bako lodè deja. Epi podyab ou menm kòm dezyèm mennaj tifi sa, menm yon gidon bekàn ou poko menm ka byen dirije epi w al tonbe anba fanm sa. Pa janm met nan tèt ou ke w ap ka rive satisfè fanm sa. Lè sa, se pa anndan li pa gen ankò, men pito se paske bra w twò piti pou fanm sa. Fanm sa abitye ak moun ki gen gwo zouti. Twazyèm rezon an se vye nati. Gen fanm ki pa gen bon nati. Sa vle di depi fanm sa fè sèks dri, bouboun li vin pèdi elastisite li te genyen an. Se sa k fè, w ap remake, gen kèk fanm ki konn chache yon mwayen pou yo sere devan yo, pou devan yo pa floup floup. Men kite m di nou, fi a ka fè tout bagay pou l sere antre bouboun nan, men li pa ka fè anyen pou anndan bouboun nan. Lè yo sere deyò a konsa, se pou nèg la ka redi nan moman penetrasyon an. Men kou peni an fin pase l ale, nèg la ap remake bra l pase de yon koridò avèk yon wout nasyonal. Mwen espere ke nou te enjoy videyo a epi nou te aprann anpil de li. Kounya n ap sispann di ke bouboun medam yo pa gen angrenay, paske mo angrenay la, syantifikman li pa egziste kòm yon pati nan kò moun. Epi konnen tou, fanm nan te mèt te fè sèks dri oubyen li te fè sèks souvan, a gen anyen k ap janm fini anndan bouboun li. Babay tout moun, a la pwochèn.